mechan. Yo te konn di m nèg andeyò yo se mechan. Se konnya m reyalize tout nèg andeyò se fenyan. Yo konn ap ban m presyon di nèg andeyò se ougan. Poutan se manti konnya m wè nèg andeyò frekan. Otrefwa m kwaze yonn li fenk wè m epi l tou kouri. Aprè l ap fè m babay pou l di m si m pa gen dan pouri. Li just ap ban m gwo mo, li pa menm vle kanpe. M gentan pare kòman m pral frape misye. Nèg andeyò, nèg andeyò, nèg andeyò yo se fenyan. Nèg andeyò, nèg andeyò, nèg andeyò yo se fenyan. Nèg andeyò, nèg andeyò, nèg andeyò yo se fenyan. Nèg andeyò yo pa mechan, nèg andeyò yo se fenyan. Nèg andeyò yo mechan. Ey, man, kote je mare m te gen lajan sa? Men, e pa misye ap di men, e pa misye ap di men. Oh, e, ze, ze, ze kòde. Bon, tande ki ze men misye ap di se pa. M ap di, m ap, wi, wi, m ap di ki, men se pa li, wi, se pa li. Wè, wè. Non, monchè, o ze mouri. Wè, se pa li. O ze monchè, bon, wè, wè ze sa yo, ti chachi ki pran. Ti chachi, ti, ou fè, sou pa ti chachi. A fout misye kout wòch la nan tèt. Non, monchè. Monchè, ay, se sa mache fè menm. Non, bon, se sa, m ap pale, m ap pale, men, m ap pale. Se mwen k ap pale kounya. M ap fout Bon, se chak ze m gen la, men, m gen kòk lakay la, ou pase m ou pran. M gen poul lakay la, ou pase m ou pran. Menm lòt jou, menm, m gen, m ap fout ou kout wòch. M gon ti kòb dèyè a, m kout wòch. Ti chachi pran monchè. Lòt jou m gon bèf ankò. Nan bagay la ankò, ou bay bagay bèf la jiskaske bèf la mouri. Ti bèf la, m ap. Ey. M rate ti Jodal te pran ti bèf la. Ti Jodal te pran ti bèf la. E ze yo ki la, monchè. Ze yo, bon, ti chachi. Bon, bon, si w vle, m ap al aprann kot ti chachi. Non, monchè, oh. Ou pa kab sal non, monchè. Non, sal non, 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 non. Ti chachi. Wè, ki pwoblèm mwen ti chachi m ap di kot ze yo bon. Konbyen ze yo te ye? Kat ze, kat ze, kat ti ze, kat ti ze. Kat ze? Kat ti ze deyè mwen papa. Kat ti ze. Mwen ale monchè. Mwen ale. Epi gade, wa bay ankò, ande papa. Wa bay ankò, ande papa. Mwen pa ale, mwen ale, mwen ale. Non, m ap tann yon nèg la. Hein? M ap tann yon nèg la. W ap tann yon nèg la? Gade, bon, ok. Jou ou tounen pran nenpòt sa m gen nan jaden, ou tounen pran ladan ankò. Wè lakay ou m pral bat ou devan madanm ou, tande. Lakay ou m pral bat ou devan madanm ou. M pa kite, m pa kite moun genyen men. Gade yon jèn ayisyen mesye. Se ou k ap fè peyi a pa bon konsa men. Se ou k ap fè peyi a nan eta sa l ye la. A kounye a menm ou mete pou w ap vòlò moun nan peyi a. Ou te ka travay men. Epi gade. Tounen m tounen, wè, wè. Ou se ap lakay, ou se ap lakay, wè, m pa wè. Wè, m pral gen yon bagay anba. Non, m ap fè sa. M pral gen yon bagay bò anba, kote mari a. Wè, tounen m tounen lakay la. Fò m jwenn ze yo. M pral kot ti chachi la. Ou pral kot ti chachi? Wi, wi, wi. Mwen prale, m prale. Pa fout m son kout pye. Tan yo te konn di m nèg andeyò yo se mechan. Se konnya m reyalize tout nèg andeyò se fenyan. Yo konn ap ban m presyon di nèg andeyò se ougan. Poutan se manti konnya m wè nèg andeyò. Jodi a, fò m fon mò. Kanmenm m ap fon mò. Wi, fò m ta fon mò, ey! Adacha, Natacha, Watacha, jan w rele a, m pa bezwen konnen tout cha yo. Kote 3 grenn ze m te mete bouyi yo? E m te kwè se 3 yo te ye, poukisa se 2 m wè? Kot lòt la? Atann mwen la. Wou! Non, non, non! Ban m di w ti bagay. Jis kilè w kite visye menm? Ou menm nan, ou soti kote w soti, ou soti avèk tout defo la ou vin avè isi a. Ou ban m fon ti ri, ou konn ki ri m ri? Se ri malè wi. Ri malè m ri pou mwen menm w ap di visye a. Ou visye, ou gen tèt bonm. Ou yon grenn ze manje, vini pa la sou menm ah cheri m te kite 3 grenn ze la bagay sa pase. Non, m pa nan cheri, depi se afè manjan m, cheri pa ladan l. Lè m nan cheri a kon se lè m sou kabann, depi se afè manjan m cheri pa ladan l. Kot lòt grenn ze a ban mwen de. M pa ka kwè se pita vwazin nou ta pran pou vin ansanm ak li la pou vin bay ti grenn ze a m met la. M pa ka kwè sa. M poko gen timoun. Sa fè figi misye mesye. On ti jòn m bay pit la wi. M manje grenn ze a m bay pit la ti kal jòn nan dedan bagay la. Men sa m t ap di a gade, apre de jodi a, di vwazin nan pran konsa si timoun la twòp pou li, voye anndan òfelina. Li pa dwe vin la ankò. Ou serye? Ou serye? W a ri m ri tou. Ban m di w, ban m di w. Ou wè afè de manjanm? M pa janm pa serye menm. Depi se de manjanm m ap pale w pa m pa serye. Anpi dja ann kite sa la, paske pou mwen fyèl pral vin kontan m la. Yon ti visye ou ye kay granmoun, yon moun tankou sa kay granmoun. Visye twòp. Lè fè figi misye, misye tèlman visye. Aji ak ou. Misye kote grenn bannann yo mesye. Gad yo. Mezanmi nan kisa m pran la? Men ni yo te konn pale m. Yo te konn di m sa. Nèg andeyò sa se pakèt visye yo ye. Tann, tann. M poko menm pale ak ou menm. Ou wè la ou kòmanse ap fè m fache. Yo te konn di m sa, yo te konn pale m pou nou. Tann, tann. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ban m lòt grenn bannann e 8 yo te wè, ou wè la. M pa pale ak ou tanto. M pa ka pale anpil. Lòt grenn bannann nan te la, m ap kite la pita pou bouyi pou mwen, pou kite la pou mwen pou m fin jwenn tout. Ou pa wè lè m rete. On ti nik pa dwe zongle la de. Se yon ti sourit fè. Ale bouch ou, ti visye. Misye gen tout mès mesye. Ou wè si w konn sa w fè? Bannann nan m bouyi a e pa li pou mwen. Ni sa m ba w fè pou mwen, e pa la li pou mwen. Konn sa w fè? Pran yon gode dlo, konmokyèl. E pa se ou mèt antre konmokyèl. Pran yon gode dlo, mèt yon ti sèl ladan, yon ti sik. Bon, kouman w fè soumoun konsa? W ap kouri rantre lakay ou menm menm. Silans. Ou vle di m nan isi a, m kote bouch moun? Mwen chita, an chèz, konmokyèl, chita. Bon, ou pa fè soumoun konsa. E dèyè manje w vin isi a ti nèg. Dèyè manje ye. Wè nou de ti visye nou ye. Gade, gade fè lè nèg andeyò yo mesye. Yo visye yo gen tout defo. M pa ka wè yo twòp. Depi m vin la epi vin dèyè manje a. Montre mwen la fanmi, montre mwen byen. E yo vin mete m pase mizè isi a. Vin mete m pase mizè nan vye ti kay, yon vye ti kay. Wè koulè a zong mwen. Menm kò ou pa ka ban m fè zong mwen. Men koulè a tèt mwen. Ou pa ka ban m kòb m achte yon E pa sa, e pa sa, e pa sa pou di. E pou wè si depi se la. Mwen kòmanse pa. Ale, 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 sou mwen. Meni! Men sa m t ap di a. Kite m pale, lage m, paske se zanmi w. Kòman w ke mèt yo lakay m la? Wè lèt sa? Ti sòt peta ti bebe piu. Poko, fòm di w bagay. E ou, ake ti mawozo sa, depi w konnen kòman w ye, m ap wè kòman w ye. Ti mawozo sa, di m, èske se yon veye oubyen se yon inifòm li ye? Hum? Li pa janm chanje! Se sa m ap di w la wi. Wè, se pou tout moun sa m ap pale nou an. Kòman ke vin la ap mande banm soti, banm kite kay la pou nou. Banm kite kay la pou nou pou mwen sa n ap fè. Paske mwen kòman ke vin lakay mwen kòmsi se li ki te achte bagay sa mwen la. Banm soti kite nou la. Se lè madanm, lè w al lakay la, madanm an konn ap repouse w konsa. M pa konn repouse l, m pa konn fè bagay sa yo tou kòman ke vin. Fò w konnen lè w se lakay moun ou ye. Si m lakay w, lakay moun m ye. Ou lakay moun, bon bèt konmokyèl, men se lakay moun ye, se yon moun ye, madanm son moun, son moun konmokyèl. Ou fini konmokyèl. Lè sa pita vwazin nan genlè ou kite la, ou kite machin nan lè sa pita vwazin nan konmokyèl. Jis ou di santi, kisa l santi? Pou dat m konnen w la de. Jan ou konnen w a ou kwa. Gade nan ki kay ou rete. Mwen san deyò m ye konmokyèl, m pa menm jan ak ou. Pa men ou, ban m di w. Se sa k fè madanm w ap tou foun ou konsa maten aprè midi a. Ou pa ka fè gran deyò w al pran fanm lavil. Ou pa ka nèg andeyò pou kel wè pran fanm lavil yap tou fou nou. Ou wè mwen son vye fanm andeyò an mwen. Yè m kenbe. San fèy. Twake nan. Mwen kontan monchè m te pale bagay la. Lè fini. Wè lè wè lè wè m nan. M ale tire. Ou tou ale. Ou fann li. Kite la, el ap mande m padon. Chak, chak, chak. Aje mouda madanm w toujou monchè. Pa genyen, pa genyen. Mwen madanm m li pa ka sipòte sa mwen wouyy. Antouka kòman ke ti bannann sa madanm mwen bouyi pou mwen. Kòman sa? Ou ka manje wi si w vle. Kòman ke l Kounye a, kounye a. Ey! Ey! Ti Chachi! Sa se, sa se ze. Pa vin poze m kesyon. Ze, ze a papito yo. Ah! Ou wè m ri? Danje m wè pou ou. Talè m pran kout m kòmanse foure nan tèt ou. Ou konn pou ki? Kenbe m lòt jou. Te ban m kou. Sa w di? Mwen, m frape misye atè monchè. Ou pa mwen pa enkyèt. Se antre nou ka ri nèg, paske mwen depi se bay, mwen lè fini ban m di. Afè de bagay vòlò a, retire bagay sa nan ide w tande. E pou al di se Zera, ki moun ou di? Papito, ki moun ki gen ze Papito? E pa ze kòden. Ze kòden, ou menm ki te fè ze kòden, w ap di wè sa ze kòden. E pentad la ke bon nan bouda mwen. E pa sa, e kòden nan, ze kòden nan, ze kòden nan, ou te pran e pa pentad. Sa pa ze pentad, sa ze poul. E pa mwen non nèg sa, e pa madanm mwen k achte sa non. Ou pa gen pou k ap pou nou ke se madanm mwen k achte kon. Ou li lou visye ou pa fè anyen. Ou bon ou gen bon madanm. Kite sa la tann mwen la m pral fè yon ti pipi m ap vin. Lontan yo te konn di m nèg andeyò yo se mechan. Se konnya m reyalize tout nèg andeyò se fenyan. Yo konn ap ban m presyon di nèg andeyò. E pa kòman ki ale manje. Tout zen an la. Mesye pran ni pen an, y al ak tout. Pa gen pwoblèm. Jodi a li sou. Fi a la pou mwen kèl pou m pa. Mwen menm konnen li pa ka met atè. Mouche pa ka met atè, mwen m konnen sa. Ou menm menm grenn djòl ou la, pi ta pral nan la pa ka met aw. Menm grenn djòl yen, kounye a kòman ke manje zen a de pou li pa ba w. Menm grenn djòl ou. Kot a ben cha. Kot ti chachi? Esplike m. Mwen vini byen move. Esplike m. Men kòman li lakay kòman ki pral jwenn bannann yo? Kòman pral kòman kòman sa? Sa w gen? Ebyen se pa mete lakay la? Ti chache bay li. E se sòs la. Sa se sòs la pa. M poko fin avè w non. Sa se bouche w la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Oh! Manje ze yo. Gade. Chache mayo a, chache mayo a, mwen gen mayo konnen ki gen sant pafen an, lè m mete la. Sa se mwen pa konn se mwen k kòmande isi. Chache mayo a, e fò m jwenn mayo a. Mayo e pa e pa mayo non. Mayo konnen lè m mete ou konnen malèz la ki gen pafen ladan an. Ki gen tout bagay yo. Se obligasyon se li pou chache, ou pa ka met yon lòt. Pa ka frekan nan. Wi. Ou ka Vòlò. Ki pa ka vin la bannann an li sou kòm. Li menm ki kòmsi manje maten. Li menm ki manje mitan. Ou pral bat ya. Gon bo lè fini genlè. Genlè te dechaje nan. Sonje se 4 grenn magi yo te genlè se 3 mwen. Ah! Ata magi se yon kote yo tou? Ou konn sa pa ke? Ou konn sa pa ke yo? Nan kisa m pran la? Nan kisa m pran la? Ou wè la ka bon kèl se fann nan fann bon kèl. Chache mayo a. Mayo konnen M pa wè, m pa wè. Tout jan de moun M pa wè, mete yon lòt. Mete yon lòt mayo. M pa mete lòt mayo. Depi m pa jwenn mayo sa m pap soti. Epi wè m pral kouche atè a la. Sou kont ou. Oubyen al bat kòmòkyèl mwen si w kapab. Paske la, men, mayo a pou mwen. De ou pa ban mayo a, men. Sa m fè pou sa? Bon, m di m pa mayo a. E mayo a pou mwen. De ou pa ban mayo a la, m ap kòmanse pete tou non. Mayo a pou mwen. Mayo konnen san ki bon. Si w pa gen jèm, ak e brazo, mayo sa konnen pa konnen lè yon kòman ye. Gen ou ak kòmòkyèl nou pwopre sal ak mayo sa yo, kòmsi nou menm wè nou, kòmsi mayo sa yo se yon vere nou pa janm retire sou nou. Di m non, se kèk prens sal nou pran. Non, kounye a, kounye a la. Kounye a ou kòmanse, ou kòmanse ap kòmanse w ap atake. Kounye a w ap atake, w ap atake, w ap atake, w ap atake. Yon prefe, ou menm pran kò la, se yon pre tèt bonm, move mayè, glas nan do, glas nan jenou, ti visye, tout bèl. Move sesi, move. Lontan yo te konn di m nèg andeyò yo se mechan. Se konnya m reyalize tout nèg andeyò se fenyan. Yo konn ap ban m presyon di nèg andeyò se ougan. Poutan se manti konnya m wè nèg andeyò frekan. Otrefwa m kwaze yonn li fè kwè m epi l tou kouri. Aprè l ap fè m.